Pa okipe moun ki di w al fè azil tande. Paske jan m wè bagay yo ye la, yon moun ki al fè azil, moun sa riske tèt li pou l depòte anvan tout moun ta va depòte. Paske lè yon moun ap fè azil, fò w pase devan tribinal la, devan yon jij pou jij la kapab di ke dosye pa w la li apwouve. E si jij la pa apwouve dosye pa w la, depi menm jou a, depi menm moman an, ou menm nan w gentan sou depòtasyon, se ke yon moun konsa y ap tou pran moun sa. Pandan bagay y ap fèt konsa, like ti pyès ke w genyen an, rete solid ansanm avè l, rete la ansanm avè l, priye Bondye, e pa di move pawòl avèk tèt pa w, pa di sesi, pa di sela, jis dakò Bondye te mete w nan peyi a, se Bondye k ap deside, pa di move pawòl, rete avèk ti pyès pa w la. Men moman ke yo deja nan azil. Azil la pafwa ke mèl la pa menm vin nan bwat postal ou. Oswa li jis vini online, ou pa menm wè l nan email la. Depi w rate kot la, depi w pa al nan kot la, ou gentan sou lès depòtasyon. Kenpòt ti sa w fè, ou bouje, ou pa twouve mèl la, oswa ou rive an reta nan tribinal la, ou deja sou lòd depòtasyon. Bon, pou le moman la, jan bagay yo ye a, ki moun ka pral nan pase al nan kot, kote ke gen yon pakèt ICE, kote gen tout kalite de moun, epi ou ap vini tou san papye, se kote w ap prale? Rete nan lapriyè, God bless you, pa fè, pa ebranle. Bondye te mete w nan peyi a, di Senyè, men mwen, men mwen, men pa resite move pawòl sou tèt ou. God bless you, Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye ba w peyi a an eritaj dans le nom de Jésus Christ. Gon moun, Bondye di m ba w yon pawòl wi. Ou wè pandan w ap enkyete w la, pitit ou a pral vin devni gwo moun nan sosyete a pandan w Ozetazini an. Se jis yon konfimasyon ke Bondye ban m ba w. Se ke ou pa bezwen enkyete w ke a pral gon depòtasyon lòt bagay. God bless you, Bondye beni w.